Men 3 bagay w ap bezwen pou w ka fè yon biznis. Eksperyans lavi montre m, ou di mwens fè m konprann, lè w ap kreye oubyen lè w vle fè yon biznis, lajan se dènye bagay la w ap bezwen an. Petèt anpil moun pa konn sa, kou yo bezwen fè yon biznis, pou yo fè yon biznis, yo pale w de lajan avan. Men lajan se dènye bagay w ap bezwen an. Paske kisa lajan ye? Lajan se faz egzekisyon an. Di moman ke ou gen lajan kounye a, se egzekite ou pral egzekite pwojè a. Premyèman, ou bezwen panse a dabò. Se li k vin avan. Panse a se kisa? Monchè, men ki tip de biznis mwen bezwen fè, paske m pap ka fè tout biznis oubyen m pap ka fè nenpòt biznis. Dezyèm bagay la, se andwa ou pral fè biznis la. Èske se Ayiti m ap fè biznis la? Èske se Ayiti m dwe fè l? Èske si m fè l Ayiti l ap byen mache? Si se Ayiti m ap fè l, nan ki depatman m wè li ka pi byen mache? Twazyèm bagay la, pwodui sa yo m pral vann nan, se ki kote m ap achte yo, ki kote m ap jwenn yo? Apre lè m fin gen tout bagay sa yo kounye a, m bezwen se ce qu'on appelle lajan pou m egzekite. Lajan, lè w panse fè biznis, lajan se dènye bagay ou bezwen pou fè biznis.